sa l ye? Wi, e pa frè Ti Jak la. Ban m di w yon bagay konsa. Bon, antouka, m pa gen pwoblèm. Si m di manmi an sa, m tou lib nan kay la. Oh. Pa gen pwoblèm. Ou pa konnen si manman w konn bagay konsa, menm telefòn mwen l ap pran. L ap di tout bagay fini pou l ap. Pa fè bagay konsa. M panse l p ap fè sa. Bon, tankou jan w di m nan, gen anpil bagay vrèman, vrèman vre m gen pou m di w. Ann fè yon ti chita pou n ka pale sou li. Ou konprann sa m di w? Chita, non, chita. Bon, pastè. Di m non. Eksplike m. Tankou pou bagay legliz la ou te di a, vle di, bon, sa e dosye pa w li ye. Ou konnen ke gen yon lòt bagay tou m anvi pale avè w tou. Oh, eksplike m, paske nou la ansanm, ou kapab di m sa k ap pase w. Ou konnen ke te gen, m te pale w apwopo de lòt ti dam nan, ki nan legliz la, sè a, a vle di, m t ap pale kòmsi de sa m te ta rive di ti dam nan, m te rakonte kòmsi m te di l sa, m te devwale santiman m gen pou li. Men pa kont, a vle di, jan m wè karaktè l ye a, epi jan m wè kòmsi tip de moun l ap frekante nan zòn nan, a vle di, m wè kòmsi moun sa, genlè vrèman vre, genlè pa moun sa, m pa konprann. A vle di, jan m wè bagay yo, bagay la genlè vrèman konplike. Se moun m wè l ap enfliyanse pa li menm, se moun ki deyò nan mond lan. Ou konprann? Frè Ti Jak, Koute w, pastè. M vle ba w yon konsèy. Koute w, pastè. Si w wè fi a, ou wè se lòt moun li renmen, sa vle di fi sa se pa pou ou li ye, frè Ti Jak, pran pasyans, priye Bondye. Bondye gon sipriz pou ou, lè Bondye ap ba w yon kado, l ap ba w yon bon bagay. Sa vle di si w wè li pa bon pou ou, pa pran l frè Ti Jak, pa pran l, priye, pèsevere. Bondye a gran, Bondye a kapab, li kab fè yon bon bagay pou ou, li kab ba w yon bon fi dirèk sa w bezwen. M konprann sa w di a pastè. M te renmen fi a vrèman vre anpil pastè men sa w di m nan pastè m panse meyè solisyon an se si e te moun pa m nan m kwè se te yon moun jenou l t ap ye, se pa yon moun kòmsi ki ap enfliyanse pa mond lan. M ap pran konsèy w. Ou konnen frè Ti Jak, ou konnen sa. M ap pran konsèy ou di m nan e m panse l vrèman enpòtan tou. Men kanmenm pastè, san kache w bagay la vrèman di pastè paske m te vrèman renmen sè a, m te vrèman vre renmen anvi pwogrese avè l, men bagay yo konplike. Non, bagay yo pa ka fèt konsa. Sa vle di si se kretyen w ye frè Ti Jak, ou kretyen, sa vle di Bondye pap janm ba w yon bagay ou pap ka dirije, ou pap. M konprann sa w di a. Bon, m konte koute konsèy ou a, epi m ap jis mete l an pratik. Men kanmenm, nou gen pou n pale sou sa toujou, epi lè fini tou m gen plis pou m pèsevere plis nan travay Bondye a tou, paske nou gen anpil travay pou n fè e m vrèman kontan ti konsèy ou bay. Sa bon frè Ti Jak. Dakò. Wi, djalele, djalele, djalele. Sa k gen la, sa yo menm? Baz, m te byen bezwen w la, papa. E vre menm. Monchè, an palan menm, m bezwen te fè yon ti monnen nan men w la. E pa anpil non, baz. Te mèt jan w ka ban mwen nan, pastè, m bezwen yon ti kòb menm. Bon nèg m ap travay menm, bagay sa yo. Wè jan w ka jere m, baz. Pa gen pwoblèm non, baz. Te mèt se eskont ou ban mwen, baz. A fanm nan, pou fanm nan, baz. A, monchè, pa tèlman pou fanm, monchè. A, m gen te konnen pou fanm nan, monchè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè. A, ou pa ka gen pwoblèm, baz. Ebyen, jere m, baz la, se vin ti bagay la pou mwen la vrèman enpòtan menm. Bon, sa k pase menm, kòman sa ye menm nan fanm nan? Monchè, baz, m byen di w pou fanm nan patnè pa retire. A, pa di m anyen, pa di m anyen. Si w pa bon nan fanm sa la, baz, konnen m ap retire w pou pi gwo mawozo w genyen, paske m konnen, ou te di m, m konnen se yon. Baz, di m non menm, di m non, di m sa k pase nan fanm nan, paske okazyon w t ap chèche a, e li w jwenn. Monchè baz, m p ap ba w manti, a vle di m pa ka fè djòlè baz. M pa di w si m ap bon a si m p ap bon. Men baz, m ka garanti w avèk 80 pousan. Bon ok, m mete w 80 pousan. Ou ka wè. Mwen, non, jèf kanmenm. Fò jere m ti kòb la baz, paske m vrèman bezwen l enpòtan menm, ou konprann? M pa gen pwoblèm sa a, m pa gen pwoblèm sa a. Ou mèt pase ti kembita, men, ou mèt pase ti kembita. Men pa gen cho baz. Kesyon fanm nan baz, ou konn ba yo nèg yo pa sipoze fè djòlè. Ya bon, a byento baz ou pa bezwen pè, konesans map mennen w fè papa, konesans. M tap kontan, m tap kontan patnè m, m tap kontan. Men pa gen cho menn, ou konn ba yo baz, men nou pap fè djòlè, ou konprann, ba yo, pa gen verite ki pa gen prèv, bon ou konnen m tap rive devan an la baz. Kòm on nèg m ta pral tcheke la, m pap ba w manti, wè, on nèg m ta pral tcheke pou te prete m ti kòb. Mwen, mwen avè w baz nou, nou deja wè la menm, pi apwòch menm, m panse nou plis kwè nan ou ke lòt nèg la. Non pa gen pwoblèm non baz. Depi tan fò nou pa met afè m nan lari. Non, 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 monchè men. Wè nèg sa m pral tcheke la, misye se yon nèg depi fin bwè l pale tout koze menn. Li ka fin prete ti monnen an nan men l la, l al fè moun pou mwen baz. Non men pa gen pwoblèm non baz. Baz, m pap ba w manti. Pi devan baz, konesans. Ebyen pa gen pwoblèm baz. Konesans blòd. Ebyen ok men. Ebyen pa gen cho menn, pa gen cho monchè. M ba w respè papa. Lè w te fè m, ou sèl ou te ka fè m kraze a fanm nan. Non, m konnen w bezwen fanm nan, men depi m wè fanm nan m pa ka pa rele w monchè. On zanmi ret on zanmi baz. Mwen poutèt sa, Marenn pitit la e ou menm k ap jere. Pa gen pwoblèm, baz. Marenn pitit la, baz. N ap ale. Ya, pa gen cho, baz, pa gen cho. Ya, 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 ya. Se frè Andreson. Bon, sè, kijan w ye? M pa pli mal non frè a, e ou menm kòman w ye? Tout bagay anfòm wi, ou menm? Mwen pa twò pli mal non. Ok, monchè, mwen vini m pase vizite ou nan non legliz la, nan non Seyè a tou, gen tout pouvwa, petèt e nan menm legliz nou mache, mwen vin vizite w. Ebyen ok frè a, m byen kontan. Ok ma sè. E fè ti chita. Ok sè, pa gen pwoblèm. Fè ti chita men m pap twò mize nou, petèt se Salye senpleman m pase m salye la. Bon pa gen pwoblèm non frè a m byen kontan paske mwen pat m te wè w nan legliz la vrèman nou pat gentan pale. Non nou pat gentan pale ou konnen nèg te trè okipe. Aprè sa kijan w ye kijan aprè sa kijan pitit fi w la ye? Bon li anfòm wi gras a Dye li anfòm li la. Sèlman lap fè m pale anpil ou konnen. Ayayay ma sè m konn sa lè fò pale depi w wè yon moun gen pitit fi w genyen e timoun ou genyen wap jere ou konnen li pap pa fè w pale sèl bagay se lapriyè pou lapriyè ma sè lapriyè anpil avèk lapriyè tout bagay ap soti anfòm. Map priye sou sa paske ou konnen papa l mouri kite l nan men m tou piti kounya e mwen kap pase mizè avè l bon li vin rive nan yon moman la lè m pale li pa vle tande mwen li vrèman ap banm pwoblèm kounya frè a. Ayayay ma sè m konn kisa wap wap jere la. Bon genlè cho frè a kite m baw savon. Ah ok mèsi makomè mèsi mèsi sè ok banm fè yon ti la fè chalè anpil wi ma sè. M ta met yon ti van pou ou, pou pa ple van. Ou mèt rete konsa li pa pwoblèm. M ap ret konsa ou konnen tanperati a la sot deyò map pran chalè ankò. Oh, ban m fè yon ti siye jodi a la. Oh, apa chèf la poko janm ka pote mèb yo vini toujou? M al achte ba l, li di m katrè edmi, men senkè edmi la li poko janm ka vini. Oh, ban m rele baby. Cheri! Jojo! Vin pale w. M pap di w anpil non, epi m pap twò mize, petèt m te pase wè nou pou ale m prale la, ou konnen m vin ba w yon koudèy la, petèt legliz la, m pa konnen lòt frè yo si y ap pase vin wè, yo pa t vini, men mwen m ap fè sa, mwen vin wè w. Tèt chaje frè a, ou prale kounya epi m fò m ta ba w yon ti bagay la, m gen kafe la. Monchè kafe a, ou pa bezwen ban m kafe, petèt li fè chalè, m pap pran kafe a kounya ma sè, sa w fè la bon, nou prale. Ou prale konsa frè a? Ebyen, m gen yon ti pòm la, gen yon zaboka la, m pa konnen kisa w vle. Bon ma sè, bon monchè, fwi ki rele pòm nan se yon bagay m renmen anpil, m ap oblije pran youn wi. Ebyen pa gen pwoblèm non frè a, pa gen pwoblèm pase. Men kafe a m ap bwè l yon lòt lè poutèt koulye a la li fè anpil chalè. Ebyen ok frè a, pa gen pwoblèm non, mèsi anpil. Mèsi anpil wi. M byen kontan dèske ou pase wè m jodi an. Ok se bon. Nan non le Senyè a, mwen mete pou rete. Ebyen ok, na wè yon. Epi lapriyè, m ap mete w nan lapriyè tou pou pitit fi w la, epi pou w gen kontwòl tout bagay. Dakò frè a, dakò, mèsi anpil frè a. Ok ma sè, orevwa sè. Dakò. Men mwen chouchou, sa k pase? Bon, cheri, chofè a te di l ap pote bagay yo vini a katrè edmi, menm senkè edmi li poko pote l vini. Kisa w panse? Bon, so nou pa konnen paske sa ka rive tou l kapab nan blokis oubyen tou l ka gen kèk bagay ke l ap fè ki rann ke l poko vini, men m sanse ke fòk li ta vini paske ou pa di m tou non kòman kòman w santi, èske w renmen kay la nan sistèm ke li ye a, malgre w konnen se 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 tanzantan pou nou ap aranje kèk bagay paske ou gentan konnen m vrèman kontan paske mwen gen 2 chanm pou timoun yo pou yo kapab aranje yo, biznis lan tou fò biznis lan mache answit. Nou konnen fòk nou fè yo men m konnen ou pral gen konnen fòk nou kòmanse aranje tout bagay ou konnen tan pa fasil ou konnen se le dimanch le samdi nou gen tan biznis lan pa ba ou pa baw tan pa banm tan osi malgre ou konnen tout bagay bon malgre chofè a vrèman poko ka rive men n pa konnen kòman sa ye. Ebyen cheri n ap swiv. Enben ou pa menm di m fon ti chita menm non. Oh chita cheri. Kite m kanpe la di m byen non kòman w santi w èske w santi w nan po w Kounye a, malgre kote nou te ye a pa t gen ase posiblite pou nou te kapab pale, anpil bri, moun nan kay la, bagay, malgre se pa, nou pa gen pwoblèm, ou konprann sa m di w non? Men la m panse ke timoun yo gen kote pou yo alonje yo, gen kote pou yo fè jwèt tou, pou yo jwe. E m panse ke se plizoumwen, nou gentan konnen kounye a n ap gen plis responsablite paske nou pou kont nou, nou pa gen moun ki pou voye je pou nou, se nou ki pou aranje nou nan sans, m pa konnen. Kisa w wè, kisa w wè k pa ale byen tou, kisa w, kisa w panse, pale avè m. Non, m renmen tout bagay cheri. Tout bagay wi, m renmen yo. Enben, Depi w di m ou renmen yo, Wi, m renmen yo. Paske se ou k fi, se ou k ap gen plis tan nan kay la ke mwen menm, paske ou gentan konnen kòman biznis, bagay biznis ye, biznis se antre sòti, antre sòti, antre sòti, malgre bagay yo konplike nan men nou, men n ap jere sa kanmenm pou n wè kòman n ka avanse. Dakò? Enben, se tout afè n ap tann machin nan pou n jere sa. Enben ok cheri, m pral fè yon ti travay la. Al degaje w, m nan salon an. Enben ok cheri. Dakò cheri. Cheri, mwen fin fè sa m ap fè a, m ap rive devan la, m pral achte yon bagay, m ap vini. Ou konnen fòk ou pa pran tan paske machin nan ap ba nou reta, nou pa menm konn si pa nan wout ap vini pou l pot rès bagay yo vini. Ou gentan konn kòman chofè sa ye. Talè al pote yon pakèt bagay, menm vle l pa vle di nou mete yo atè. M ta swete ke w ale rapid pou tounen la ebyen pou nou kapab wè kòman n ka ranje sa. Ebyen ok cheri, m p ap pran anpil tan. Enben ale rapid, m ap tann ou la. Ebyen ok. Dakò, pa gen pwoblèm. Wi. Yon bèl souri pou wè. Ki fè machin nan lage a pye. Sa ka rive machin nan lage a pye? Èske li mache a pye? Yon bèl souri pou wè ki mache a pye. Mwen santi m byen mache a pye. Ou pa ta renmen m al depoze w? M ta renmen al depoze w. Oh, ou ta renmen al depoze m? Sa w panse? Ah non, sa pa posib. Non, men m pral depoze w, m vle al depoze w. Ou vle al depoze m? Ok, ok. Waw yon bèl timoun kou w ki ou fè ap mache a pye ma ou pa wè ke yon bèl timoun kou w ou chita pede mache a pye bagay sa yo pa wè lòt moun ka vòlè w. Non mari m gen machin mwen deside mache a pye jodi a m mache a pye. Waw ou vrèman fè m plezi m annik wè w la ou gentan pran tèt mwen ou gentan fè tèt mwen pati. Se vre? Wi. Oh tèt ou pa mal pou pati? Oh chak jou m ta renmen al depoze w m ta renmen gen kontak ou lè w ap pati bagay sa yo m al dèyè w lakay ou m al depoze w epi tou aprè sa m vin dèyè w. Se vre? Kòman w fè sa? Bon. Ke m ta renmen yon zanmi pou ou. M ap panse sou sa. Wi. M ta swete sa. M ta swete ou pa ban m manti. Non, ebyen, m rive wi. Ou gentan rive? Wi. Waw. Ou rete nan yon bèl ti zòn wi. Oh, mèsi. Byen ke ou gentan rive, m ta renmen gen kontak ou, m ta salye w detanzantan, bagay sa yo, lè w ap sòti tou, pou m te ka kominike ansanm avèk ou, m ka vin dèyè w. Bon, ok, pa pwoblèm non, m ap ba w nimewo telefòn mwen, men mwen gen mari. Non, m pa gen pwoblèm ak sa, m gentan konnen w gen mari, m pral gen a lè pou m ekri w, lè pou m pale ansanm avèk ou. Jis ou ka mete nimewo a pou mwen, sèlman. Ok. Dakò, mèsi anpil. Ok, mèsi. Ki non m mete? Claudine. Waw! Non sanble avè w. Mèsi. Non an bèl menm jan avè w. Mèsi. Ok, m ap ouvè pou ou. Ok, mèsi. Ou lib la yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm, de rien chérie. Ebyen ok, mèsi. E dwa mwen, e dwa mwen pou m jwenn yon bèl moun pou m leve l lakay li. Ebyen ok. Dakò? Ok. Waw! Bèl ti moun sa resi oh. M ap bo sou li kanmenm, m pral pèsevere. Oh baz, sa kap fèt la? Oh baz, sa kap fèt? Kòman aktivite ye? Tout bagay anfòm menm. Sa w fè la? Waw, on ti grenn m fèk sot jwenn la baz men. Waw, ti grenn nan tèlman domine, ou wè nimewo a l ban mwen, admire m admire nimewo a la menn. Ki non l ba ou la? Ah, li rele Claudine baz. Fanm nan bèl menn, lè m di fanm nan bèl la. Claudine? Ooh. Ah men pran chans ou patnè m. Oh! Ou wè nimewo a m ap admire la menn, m pa ka pa pran chans non monchè. Enben, degaje w. M tèlman wè ti fanm nan tèlman pran tèt mwen, ou wè. E sa k pwopoze w la? Oh, a monchè, se avè l m ap domine la. Ah, degaje w papa. Enben, pa gen pwoblèm non. M ap rive biwo a la menm. Enben, respè baz. repons li pou mwen, fò m tann repons li. Se pa ka kouri rele l konsa. M pa konn si manman an pa nan kay la. Ok, ke l di manman l pa la. Bon m eseye ba l, bon m eseye kouri ba l apèl la mwen. Di manman l pa la, manman l pa la. Oh, kiyès k ap rele m? Oh, apa li rele m vre? Alo? Wi alo bby, kòman w ye? Tout bagay anfòm? Gade ou konnen m te gentan ap chat deja, kòm ou di manmi pa la bagay sa yo, se pou m eseye kouri ba w apèl la la. Ok ok. M konn kòman tout bagay ye, ou te deja pale m e mwen menm tou wè m gen lòd, m pa rele w fasil. M pa rele w, avan m rele w men se chat m t ap chat avè w avan, kounye a just ou di manmi an pa la, kounye a m eseye. Ok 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 gade Ya ya Bon cheri wè depi lè mwen avèw nou fin pale a nou fin wè a Depi lè nou fin pale nou fin wè a cheri m santi m santi m santi se Tanzantan fò se bò kote w pou m ta ye. Se vre? Oh m kontan sa wi papi. Ou wè jodi a, jodi a cheri si w pa ban m tout verite, si w pa ban m tout verite nèt pou fè kè m kontan, konnen m ap tou mouri sou kont ou. Oh non, mouri pa ladan l, mouri, mouri pa ladan l. M pa ta renmen w mouri. E si m mouri kote w ap lage m mwen menm? Se vre ou panse sa? Amò w pa sanble avèk yon moun ki gen kè di paske ou pa t ap aksepte pou fè pou pran gwosè gwosè pou pou hein ou pa aksepte pou pran gwosè peche sa Yeah cheri ay di jodi a wè jodi a se dènye jou pou di m tout laverite ban m di w yon bagay cheri ou wè si m di w sa ou pap kwè ou ka panse se sou may m ye ou pa konnen depi lè m fin wè w la nou fin pale a bagay sa yo m santi m ap panse avè w sa vle di sa k fè m ap panse konsa m di si tankou ou pa ta reponn mwen cheri konnen m ap tou mouri sou kont ou wè m pap ba w manti ou wè ba yo rele manje dòmi ou ka panse sou may mwen ye bagay sa yo pa. Bagay sa yo pa rive sou mwen menm baby ou konprann. Wi ou mèt fè kèw kontan manje bwè ou konprann map baw yon bon rezilta fè kèw kontan. M mèt fè kèm kontan, m mèt dòmi, m mèt manje an jwa depi jodi a menm, depi koulye a menm pandan nap pale nan telefòn nan. Ou kwè sa, èske ou di sa avèk tout kèw? Ay pou mwen menm cheri, depi premye fwa m te pale avèw la ou te deja sou kèm, tout bagay te gentan ok pou mwen menm, ou konprann. M mèt poze sanm. Men, banm di w yon bagay, banm di w yon bagay. Non, si te nan telefòn nan ou dim sa m panse m pap satisfè. Fòk nou ta wè fas a fas, epi pou w ta banm tout laverite, epi mwen menm pou m ta jwenn prèv tout bagay. M pa bezwen enkyete. Non cheri e pa konsa pou di m pa bezwen enkyete. Sa vle di, pou kè m kontan avèk 100 pou 100. Ou wè pandan se tan ou di m sa, kè m kontan avèk, bon m di w, m kapab di w kè m kontan avèk 60 pou 100. Pou kè m kontan avèk 100 pou 100, fò se fas a fas pou nou ta wè. E vre? Enben pa gen pwoblèm cheri. Ou wè? Ou wè depi, èske l ap disponib pou ou jodi a menm? Demen si Dye vle? Èske w ap jwenn chans manmi an p ap la? Wi, demen si Dye vle n ap wè. Demen si Dye n ap wè. Wi, m di w sa tout kè m. La tou. Ebyen cheri ou konn ki kote? Ok, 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 dakò mon amour. Ou konn ki kote n ap wè? Ou konn ki kote n ap wè? Ou konnen kote pi devan kote nou te kwaze dezyèm fwa lè w t ap soti nan makèt la, pi devan, devan bò ti plas la. Wi, m wè kote w di m nan. Demen si Dye vle. Wi. Anben pa gen pwoblèm. Demen si Dye vle. Dakò cheri? Wismeralda! Si videyo sa fè w plezi, piga w ezite abòne, like, pataje.